Kijan moun renmen moun? Oh, kijan moun renmen moun? E pou madanm marye m renmen w, kè m ou k chwazi w. An ou ni kwè m on sèl fwa ou gentan di w renmen m. Pa fè sa. On sèl fwa bebe, on sèl fwa m vin pale avè w bebe, on sèl fwa m wè w. A sa w fè la cheri? Kisa m fè? Ah cheri, poukisa w pa renmen m? Hein? Paske reyèlman ou pa renmen m vre, m konnen ou pa renmen m. Ok, kisa w vle m fè pou m montre w m renmen w? Ban m telefòn nan. Ki telefòn cheri? Sa? Telefòn w ap sèvi a. Kòman pou m ba ou l la? Ban mwen l epi m ap wè ke si w renmen m ou pa. M pa konprann sa w vle di a. Ban mwen l pou m pase nwit la avè l. Sa vle di si w pase nwit a telefòn nan sa ap montre w ke m renmen w? Ban m di, ou pa di w pa gen madanm? Non, m pa gen fanm cheri, sèlman ou menm e madanm marye m ye. Ou pa di w pa gen mennaj? Cheri, m pa gen e madanm marye m ye. E pa avè m w ap marye? Ban m telefòn nan. Ah bebe, sa w fè la? Sa m fè? Si w renmen m vre, w ap ban m telefòn nan, epi aprè, m ap wè ke w pa gen madanm, epi w ap vin fanm. Bon, wè pou m montre w, men telefòn nan. Ou gen dwa pran l. Sa m gen m pa pran l la? Ah cheri. Mèsi, se yon prèv damou. Èske kounye a n ansanm? Non, aprè rezilta pita, m ap konn si n ansanm. Sa vle di jis pita m ap konn si w ap avè m? Wi. M te kontan wè w wi. Ou mèt pran l. Non, bon ou fin ban m telefòn nan epi pou m ba ou l ankò. Ah cheri. Non, m sèlman pran l. Epi m kòmanse kanpe twòp pou ale non. Enben ok, demen si Dye ve. Wè demen si Dye ve w ap tou madanm mwen. Ok? Wi Jezi. Depi maten m leve m fin benyen epi m sòti, li kite m ak yon timoun nan kay la li pa janm vini. Oh, sa plezi serye. Li banm telefòn nan, m bay mesaj. Li bay foto ak fi. Oh! E bon m fè yon fim tande, pwoblèm. Banm tann li vini. Madanm mwen cheri. M pa konprann ou. Bebe, sa w gen la? Kot telefòn ou? Telefòn mwen, li tonbe nan twalèt. Li tonbe nan twalèt. Bon, mwen rele w epi yon fim jwenn ou di li tonbe nan twalèt. Oh, cheri, m t al wè manman m maten. Ou t al wè manman w. Kòman fè ou va fin tande? Bebe, bebe, fò w tande m ap pale avè w, cheri. M pa bezwen tande anyen. Cheri, se mari w k ap pale avè w. Kisa w pral di m? M pa bezwen tande. Bebe, èske w pa sonje m te di w kay manman m nan ante? Kay manman m nan ante. A vle di paske kay manman m nan ante, poutèt m rele yon moun fòk se yon moun pou m jwenn? Cheri, fò w tande m, fò w tande m. Fòk se yon fi pou m jwenn? Cheri, fò w tande m. Kay manman m nan ante. Kidonk, twalèt lakay la se yon twalèt ante, a ravèt ki nan twalèt yo gen vwa fanm.